Se, yo, yo, Fancy, Fancy, li bèl wi. Shit. Èske gen lanmò pou moun sa yo menm? Hein? Pa gen lanmò pou moun sa yo. Èske gen lanmò pou moun sa yo? Hey, bèl timoun, w ap mouri. W ap mouri. Cheri, ban nou non, cheri, ban nou non, ban nou non. La Belle Hermite, YouTube, Instagram, Facebook, TikTok, La Belle Hermite. W ap fè kòmsi msye pa gen chanèl. Oh, ok, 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 cheri, ok, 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 ok. Ban m tou non, cheri. Cheri, èske ou ka ban nou chanèl YouTube a nòmal? Non chanèl YouTube a, èske ou ka ban nou nòmal? Non chanèl YouTube mwen an se New Generation Group. Ah, ok, ok, nou pral abòne. Ki travay w ap fè, ki pwodui ou met sou chanèl sa menm? Bon, nou gen plizyè pwodui sou li paske li gen yon feyton ki pase sou fo raketè nan Sendomeng. Sesi, li gen yon nou te kòmanse avè l ki di Anbisyon. Epi ankò nou gen kèk ti videyo funny sou li tou sa. Epi nou gen de bèl mizik ki se yon mizik pou fèt manman e yon mizik pou Nwèl la k ap vini al. Bay videyo non, w ap jwenn videyo a nan jou k ap antre yo. Ah, ok, bon travay. M felisite w pou travay w ap bay la sou Elmid. Elmid! La Belle. La Belle Elmid. Oh, trè bèl ti non, bon, so. Ke m apresye l. A konbyen moun menm ou gen nan pwodiksyon la, mizik la, kiyès ki sou li? Bon, m panse mizik la, pou fèt manman gen 5 moun sou li. 5 moun. Lòt mizik sa ankò, bon, m pa konn si se konbyen moun non, bon. Anpi ok, cheri, pa gen pwoblèm, cheri. M felisite w pou travay w ap fè, ke fò di, fò, kisa w vle ba fan ou yo menm, fanatik ou yo, sa w vle ba yo, kisa w vle di yo, jodi a la, paske. Anpil, e kontinye fè travay, tankou abòne ansanm avè m, epi m ap pou nou ka jwenn pi bèl bagay tou, pou nou ka jwenn pi bèl videyo. Epi m renmen nou anpil, m ap pote konsèy pou nou. Tout sa yon moun ta renmen se goumen pou genyen l, goumen pou reyalize tout rèv ou, paske pa chita pa bay, pa gen anyen ki. Ok, madam. Atis sa, m sot ap wè atis sa k ap pale, bon, so, men ti medam yo, men yo, k ap fè bon ti travay yo, bon, so. Pou travay li yo ka mache trè byen. Ok, m felisite nou medam. Nou vrèman bèl. On lòt fwa medam.